6 bagay pou n verifye avan n fè lanmou avèk yon moun ki ansent. Nou menm gason yo, nou dwe verifye 6 bagay. Paske jeneralman, koup yo ki ap tann yon bebe, ann di mari avèk madanm, epi madanm ni ansent, l ap tann yon pitit, yo toujou gen difikilte, yo toujou ap poze de kesyon, èske li bon pou yo ta fè bagay pandan fi a ansent lan? Èske si y al nan rapò seksyèl, sa ka koz fi a fè yon fos kouch? Èske si fi sa al nan rapò seksyèl, lè bebe a ap fèt, l ap fèt a yon sikatris? Èske gen pòz fi a pa ta dwe fè lè l ansent? Eben men tout sa k ka pase lè w ap fè lanmou avèk yon fanm ki ansent. Men avan nou antre an detay nan videyo a, si se premyè fwa w ap vizite chèn nan, panse a abone avèk nou pou w ka toujou okouran de tout nouvèl videyo nou gen pou n pataje avèk ou. N ap fè w konnen ke gen fi, lè yo ansent, yo toujou fatige, yo destabilize pa gwosès la. W ap souvan wè lè fi a ansent, li fè abtinans pou l pa ale nan rapò seksyèl avèk mari l. Kesyon m ap poze, èske lè w al nan rapò seksyèl avèk yon fi pandan l ansent, èske sa se yon pwoblèm? Lè w al nan rapò seksyèl avèk yon fi ki ansent, li pa pwoblèm, se yon bagay nòmal ke li ye. Si toutfwa gwosès la se yon gwosès nòmal. Medam, nou pa bezwen pè. Penetrasyon avèk mouvman seksyèl yo p ap afekte bebe a nan vant ou. Paske w konn jwenn de fi ki pè e lefè ke yo pa vle bebe a gen okenn pwoblèm, yo di yo p ap al nan rapò seksyèl. Donk nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè, nou kapab ale nan relasyon seksyèl san pwoblèm. Men, pou fè prevansyon, doktè yo konseye pou nou pa ale nan rapò seksyèl on mwa avan akouchman an. 2 dènyè semèn avan akouchman an, doktè konseye nou pou nou pa ale nan rapò seksyèl. Men pou fi ki rete ki pa janm fè okenn aktivite yo, rapò seksyèl la ap trè trè enpòtan pou li, pou l ap pèmèt li, sitou lè l pral akouche. Peni gason p ap rive kote bebe a ye a. Paske gon kòl iteren ki la pou l mete yon obstak lè gason an ap penetre e ke li di, se yon bagay ki di ke li ye, li p ap bay pwoblèm depi fi a prale nan rapò seksyèl. Cela veut dire gen 2 bagay ki separe bebe kot bebe a ye a. Donk, peni an p ap ka rive jwenn bebe a. Men, w ap toujou jwenn medam yo poze kesyon sa a, èske lè y ap fè lanmou, èske peni gason an p ap frape tèt bebe a? Eben, daprè sa m sot di nou an la, repons lan se non. Nou pa bezwen pè, bebe a p ap gen pwoblèm, peni an p ap frape tèt bebe a. Men, sa ka rive ou bouskile tèt bebe a lejèman. Menm jan lè fi a ap mache, oudimwens fi a ap monte yon eskalye, ou konn tande medam yo di, yo wè bebe a desann. Yo di timoun nan desann jis anba bouboun yo. Kilè ou menm fi a ou pa ta sipoze ale nan rapò seksyèl? Eben, doktè w ap swiv la kapab konseye w pou li di w kilè ou pa kapab ale nan rapò seksyèl. Doktè a gen dwa pa kite w ale nan rapò seksyèl si ou a risk pou fè yon fos kouch, li p ap kite w ale nan rapò seksyèl. Si doktè a gentan wè ke timoun nan li p ap fè nonb de semèn li ta sipoze fè nan vant ou pou akouche a, li gen dwa di w pa ale nan rapò seksyèl. Si fi a ap bay ti san, l ap gen kranp san ke yo pa janm konn koz la. Donk, doktè a gen dwa di w evite ale nan rapò seksyèl. Si medsen an konstate ke sak amnyotik la gen yon ti tou kote ke l ap bay likid, de tanzantan ou gen yon ti likid w ap bay, doktè a gen dwa di w evite ale nan rapò seksyèl. Si kòl matris ou ouvè twòp pandan w ansent lan, doktè a gen dwa di w pa ale nan rapò seksyèl. Si plasenta a two ba nan iteris la, doktè a gen dwa di w pa ale nan rapò seksyèl. Epi mesye yo, pa etone si nou wè dezi seksyèl madanm nou chanje pandan ke l ansent lan, paske sa ka rive fi a pa gen menm anvi li te genyen avan li te ansent lan. Epi gen fi tou, sa rive paske yo pa satisfè de kò yo, paske yo wè gon chanjman nan kò yo, yo pa renmen jan kò yo ye a, yo ansent, pye yo anfle, yo santi yo gon malalèz e sa vin fè ke yo pa sou fè sèks vrèman. Konsa tou, ou kapab jwenn gen fi ki pi eksite lè yo ansent ke avan yo te ansent lan. Hahaha. Men sa ki enpòtan nan de ka yo, pa gade sa a ou menm sèl, pataje l avèk patenè w la, fòk ou kominike pou di men sa k pase, men rezon k fè ke ou pa tèlman sou sa, ou dimwens men rezon k fè ke ou toujou sou sa, fòk ou pale ansanm avèk patenè w la. Kominike. Medam, fòk nou pale avèk patenè nou. Di l kisa nou resanti, di l kisa nou renmen, kisa nou pa renmen. Pozisyon nou renmen, pozisyon nou pa renmen. Pozisyon ki rann nou konfòtab, pozisyon ke nou pa santi nou byen. Fòk nou pale ansanm avèk patenè la. Si gen chanjman ki pou pote, konsa l ap fè chanjman yo. Se te videyo sa m te vle pataje ansanm avèk nou. Mesye ki gen madanm yo ki ansent, di nou nan kòmantè a kòman sa ye, sitou nan rapò seksyèl yo, e nou menm medam ki ansent, pale ansanm avèk nou, ekri nou nan kòmantè. E si se premyè fwa ke w ap gade videyo sa, pa bliye abone avèk chanèl la pou w kapab toujou okouran de tout bèl videyo enteresan nou gen pou n pataje ansanm avèk ou sou chanèl sa. Babay.